Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange, aka Kòkòt, se Kòkòt nou renmen anpil anpil la. Jodi a guys, mwen pral moutre nou kijan mwen fè makiyaj mwen. Mwen te gentan fè sousi mwen, sa se nouvo jan mwen fè makiyaj mwen, ok guys. Sa se makiyaj mwen te fè pou fèt mwen an. Nou te wè m te gon rad jòn lè mari m t al mennen m manje nan maten. Yeah, ok. So m te gentan fè sousi mwen. Kounye a sa m ap fè la, m ap mete corrector. Corrector a, like, si w ta gon ti tach nan figi w pou lè w mete fon de ten an, pou fon de ten an pa parèt. Nou wè m mete l anba je m, mete l bò bouch mwen, paske, kijan w ka di sa, like, figi m pa on sèl koulè, ok? Gen moun, like, pifò moun, on bò nan figi w, like, toujou fon ti pi klè ke lòt bò a. So, e sa k fè m ap mete corrector, ok? M ap pase li, nou wè jan m ap pase li, m ap mete li avèk on ti eponj, eponj sa rele Beauty Blender, and mete li sou do tou nen m tou, paske m gon mak sou do tou nen m. So, yeah, nou wè m ap bagay li, m ap just tankou dap li nan figi mwen pou li ka pase nan tout bò figi mwen and tout bagay sa yo. So, kounye a sa m pral fè la, guys, m pral mete on ti koulè sou do je mwen. Sa se on contour palette li ye by Black Radiance. So, yeah, nou wè m ap pase li mawon an. Mwen itilize palette sa pou anpil bagay, ok? M ap just pase ti koulè mawon an sou do je mwen byen fasil, jan nou wè a. M pa twò renmen fè eyeshadow, guys. E pa twò renmen, m pa twò renmen. M pa konnen, m pa twò konn kijan pou m fè li tou. So, m toujou bat pou m kite li senp, ok? So, yeah, e sa k fè nou wè m ap mete ti mawon an nan do je m pou l ka ba do je m on just on ti koulè. And then kounye a sa m pral itilize, m pral itilize fon de ten m nan, guys. Sa se fon de ten pa mwen nan Marie Angels Collection. So, nou wè m ap mete li nan figi m. Mwen vrèman dezole paske m pa t wè glas la te nan way la, paske fò m gade nan glas la pou m fè makiyaj mwen. So, kounye a sa, m fin mete fon de ten an nan figi m. M pral pase nan tout figi mwen avè eponj la, ok? Nou wè jan m ap bagay li a, guys. Pran san nou lè n ap fè makiyaj nou. Se sa k ap fè makiyaj nou soti byen, ok? Fòk ou pran san w, ok? Fè on ti tan apa pou chita pou fè makiyaj ou. Lè m fè makiyaj mwen vit vit, li pa bèl menm jan lè m chita m fè anpil tan pou m fè makiyaj mwen. Lè m fè ti tan mwen pran san m pou m fè makiyaj mwen, li parèt pi bèl, ok? So nou wè m ap pase fon de ten an nan tout figi m. Apre m mete on ti kal ankò paske m te bezwen full coverage. Full coverage, sa vle di ke m pa vle pou pyès ti tach te pase nan figi mwen, ok? Paske m t ap gen makiyaj la nan figi m pou anpil tan, paske nou te gen anpil bagay nou te gen pou nou fè nan jou fèt mwen an, ok, guys? So nou wè m ap pase li nan figi mwen, fò blend li, ok? Blend nan vle di pou tout ale nan figi ou menm jan, ok? Pou li, m pa konn kijan pou m ta di li, but pou li flawless nan figi, ok, guys? So nou wè li. M fin mete fon de ten an, m ap pase fon de ten an tout anba kou mwen, paske fò pase l anba babin nou tou. So kounye a sa m pral fè la, guys, m pral mete concealer, ok? Lè ou mete concealer, sa vle di ke tankou lè ou fè yon foto, pou figi ou ka, like, m pa konnen kijan, tankou, ou konnen, atis yo, guys, jan yo fè bagay yo, celebrity yo. So, yeah, so nou wè m ap pase li anba figi mwen. But m gon nouvo bagay mwen fè ak concealer a, guys. Lè m mete concealer a, m kite l fè menm 5 minit nan figi m, apre pou m distribiye li nan figi m, ok? Paske lè w kite l fè on ti tan nan figi ou, ou ka pi, like, l ap pi fasil pou li distribiye nan figi ou. M pa konn si se konsa ou di li. Ya, l ap pi fasil. L ap ba ou on look ki vrèman, vrèman flawless. So, antan m ap tann ti 5 minit la, m pral fè eyeliner mwen, ok, guys? So, nou wè jan m ap fè li, m kòmanse anba nan liy je m nan. Se konsa mwen fè li, nou wè m kòmanse anba, and then m ap bagay li, kòmanse anba, kole li anba, ok? And then lè w rive nan ti pwent la, ou pral fè ti bagay la. But ou kòmanse nan liy plim je w la menm, ok? Jan m di a, guys, mwen vrèman dezole, kounye a m pral fè liy nan. Sa vrèman, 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 vrèman fasil, guys, ok? So, se konsa mwen fè eyeliner mwen. M pa t konn mete eyeliner non, but kounye a m mete eyeliner paske m vle bagay yo. You know, nou nan nouvo ane, fò bagay yo vin pi bèl, ok? So, kounye a m pral fè menm bagay la lòt bò a, li vrèman, vrèman fasil. Like, pwent eyeliner sa gentan tou fèt. So, ou just kòmanse nan anba, nan liy plim je ou, nan liy plim je ou, and then ou just pase li byen fasil. Pran san w, ok? Ou pa bezwen prese, pran san w pou li bagay byen, guys. M pa kache di nou, Sousi mwen se yon bagay m toujou, moun ap ban m konpliman pou li, paske m toujou pran san m pou m fè sousi mwen byen, guys, ok? Tout kote m pase yo toujou ap ban m konpliman pou sousi m. Kijan w fè sousi w? Kijan w fè sousi w? M toujou pran san m pou m fè l byen, ok? So nou wè sa m ap fè a la, m ap mete eyeliner a. Kounye a nou wè toulede byen bon. Lè w mete eyeliner, lè w mete plim je, moun p ap wè ki kote plim je a kòmanse, ok? So kounye a, m kite concealer a fè yon ti tan, nou wè jan l ap distribiye nan figi mwen, guys, paske m kite l fè yon ti chèch. Lè w kite l fè yon ti chèch la, lè sa li ka pi bagay, l ap pi distribiye nan figi w, li p ap dlololo nan figi w. So m toujou, m kite li fè yon ti tan. Sa se yon nou teknik mwen vin avè li, guys. Kite concealer a fè yon ti tan nan figi w, menm 2 ou 3 minit apre pou distribiye li, ok? Kounye a, sa w pral fè la, guys, w ap blend for your life, ok? Blend, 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 blend. Pran san w pou distribiye concealer a nan figi w. Kounye a, sa m pral fè la, guys, m pral mete yon ti concealer nan tou nen mwen pou l ka ba tou nen mwen yon ti shape. Nou wè m pa fè liy nan byen, so m pral retounen fè li ankò. And sa m pral fè, m prale blend li sou tou nen. M pral pran beauty blender a, yon eponj li ye, li rele beauty blender, ou ka achte l kenenpòt kote, ou ka achte l nan Walmart, CVS, Walgreens, tout kote nèt, ok? So nou wè jan m ap bagay li nan tou nen mwen, pou l ka bay fòm tou nen mwen, pou l ka bay tou nen mwen yon fòm, ok? Yeah, so apre sa m pral fè la, guys, mwen pral contour, ok? M ap itilize menm palette la by Black Radiance, ok? Mwen itilize li pou anpil bagay. Mwen itilize li pou contour, mwen itilize li pou eyeshadow, lè m bezwen ti eyeshadow natirèl. Kounye a nou wè mwen pral fè liy nan nan tou nen. Mwen vrèman, vrèman dezole paske lè m t ap rekòde a, m pa t ap gade pou m wè glas la te nan way la. So m ap fè liy nan nan tou nen mwen avèk eyeshadow, I mean contour palette la by Black Radiance, ok? So kounye a menm sa m ap fè la, m ap fè liy nan toujou pou m perfect liy nan, pou li ka parèt pi byen. Kounye a m pral itilize dwèt mwen pou mwen ka blend li pi bon, pou li pa parèt on jan, pou tou nen m ka pi blend, pou figi m ka an fòm. So mwen itilize dwèt mwen, gen moun ki itilize brush, but m pa itilize brush, m just itilize dwèt mwen. Nou gentan wè fòm tou nen m fè on ti jan, guys, li pa parèt gwo menm jan l te konn parèt la. So kounye a, sa m pral fè la, m pral mete setting powder. Setting powder sa se nan sit mwen ou ka achte li, nimewo 5 by Marie Angels Collection, guys. Si ou vle achte li, ale sou sit la kounye a pou al achte li. Li 20 dola, guys, 20 dola sèlman w ap jwenn li, ok? Sa se pa m li ye, ni plim je m pral mete nan figi m nan se pa m, fon de ten an se pa m, poud la se pa m, plim je a se pa m, cheve nan tèt la se pa m, tout nèt ou ka jwenn li sou sit la, ok? Nou wè m ap bat pou m debouche l, m pa ka debouche l. And on lòt bagay, guys, m gon sale sou sit la. Si w achte cheve k nan tèt mwen, m ap tou fè perik la pou ou. Kounye a nou wè sa m pral fè la, guys, m pral itilize menm beauty blender ankò pou m mete setting powder a nan figi m, ok? So nou wè m ap just dab li on piti, dab it just a little bit. Kounye a menm, m pral pase li nan figi m. Nou pral wè jan m ap mete li, jan m ap fè, m pa konn ki jan yo di shape, guys, jan m ap shape li nan figi mwen. Pran san w, pran san w, guys, lè w ap fè makiyaj ou, paske ou pa vle santi, ou pa vle soti tankou yon mò, tou blanch. Nou konprann mwen, so pran san nou, guys. Pran san nou pou nou blend bagay la nan figi nou, pran san nou pou nou mete setting powder a, pou setting powder a ka chita byen nan figi nou. Nou wè jan setting powder a chita byen nan figi mwen. M pral fè menm bagay la avèk lòt bò a, guys. Fò pran san w, nou wè mari m nan te vin dèyè a, se plas li, wi. Se plas li, guys. Mwen fin benyen, m ap fè makiyaj mwen. M di, ban m tou rekòde paske m gon nouvo routine jan m fè makiyaj mwen. So nou wè m ap mete li nan lòt bò figi a, m ap fè menm bagay la, m mete l sou do bouch mwen, tout, m mete li tout kote mwen te mete concealer a, ok? Se pou sa setting powder a ye. Tout kote ou te mete concealer a, ou mete setting powder ladan li pou figi w pa oily, pou figi w pa gen grès, guys. M pa kache di ou, like, po mwen toujou grese. So, e sa k fè m konn kite setting powder a fè anpil tan nan figi m. Gen de lè m konn kite l chita menm pou 30 minit nan figi m. Gen de lè 15 minit, 20 minit, paske jan m di a, figi m toujou grese, ok, guys? Gen moun ki gen figi dry, yo gen skin dry, but mwen menm pa m nan, I got, mwen gen oily skin. Sa vle di po mwen, like, tankou figi m li toujou grese. So, e sa k fè m mete poud la konsa. And make sure ou kite setting powder a fè yon ti tan nan figi ou pou li ka chita nan figi ou, ok guys? So nou wè mwen mete li tout kote nèt, mwen te mete concealer and nou wè bò figi mwen, mwen fè liy nan avè li. Lè w fè liy nan avè l, l ap bay figi ou yon ti shape, l ap fè figi ou fè yon ti parèt pi piti, ok? So kounye a sa m pral fè la guys, m pral mete plim je. Plim je sa, li rele Extra. M itilize glue yo mete nan cheve pou m mete plim je a, ok guys? Plim je a rele Extra si w ta vle al achte li, ok? M konnen gen anpil moun ap di m, plim je m long, plim je m long, guys, mwen vann plim je, ok? Fò mwen moutre moun yo tout kalite plim je m gen, se sa k fè nou wè m mete plim je long konsa, ok? Mwen vann li, fò m mete l pou moun yo ka wè l sou mwen, pou yo ka achte li. Li vrèman fasil, guys, lè w ap mete plim je a. Nou wè jan m mete li, m mete l byen fasil, byen fasil. Ou just mete yon ti glue, sa gentan fèt, kounye a m pral fè lòt bò a, ok? E nou wè avèk eyeliner a li pa parèt, men sa se bwat plim je mwen, guys, nou ka jwenn li sou sit la, li rele Marie Angels Collection, li vini avèk yon ti glas andan li, m ap ouvè li pou nou wè. But tout bagay sa yo nèt, nou ka jwenn tout nèt nan sit la, ok? So kounye a sa m pral fè la, m pral mete plim je a byen fasil, guys, nou wè? And then jan m di nou an, m mete eyeliner, so nou p ap wè kote plim je a kòmanse, kote plim je a fini, se sa k fè li byen bon pou itilize eyeliner, ok guys? So m ap fikse plim je a, m ap peze li ansanm avèk plim je pa m pou l ka chita byen, pou l pa soti. And sa k fè mwen itilize glue cheve paske li fè plim je a rete pi bon ke lòt glue. So kounye a sa m pral fè la guys, m pral itilize menm contour palette la ankò by Black Radiance, ok? Sou kote nou wè kote m fè tras nan figi m nan, m pral bagay li avè bwòs la pou m ka retire ti liy nan pou li pa parèt harsh nan figi mwen, ok? So nou wè m ap blend li, m ap vire bwòs la, m ap vire bwòs la, m fè bouch mwen yon jan pou m ka retire liy nan bò figi mwen. Pou li pa parèt yon jan ki mal nan figi mwen. So kounye a sa m pral fè la, m pral pran foundation brush mwen an pou m retire poud la nan figi mwen. Nou wè jan m ap retire li. M just retire l tou piti, guys. Retire li, just pase li konsa pou retire poud la nan figi ou byen fasil. Pa peze l, peze l. Just bagay li byen light, ok? So se sa mwen fè, guys, pou m retire poud setting powder a nan figi m. M ap ale tout anba babin mwen, tout sou kote, tout kote ki te gen poud la. And then kounye a m prale nan tou nen m, m ap fè menm bagay la, ok? Nou wè jan bagay la gentan kòmanse flawless nan figi mwen, guys. And jan m di nou, lè ou fè makiyaj, lè w kòmanse, w ap wè l parèt yon jan, e apre lè w fini pou wè jan bagay la pral bèl, ok? So kounye a sa m pral fè la, m pral mete bronzer, ok? Gen moun ki pa contour, yo just mete bronzer, but m fè toulede, guys. So m ap just dap brush la ladan on ti piti, just tape li on ti piti, and then m ap pase li menm kote nou wè m te pase contour la, ok? M te pase ti koulè a pou tras la pa t parèt la, m ap mete l menm kote a, ok? Bronzer a, li prèske, li yon koulè mawon, prèske menm koulè avè bagay la, but li fè makeup, makiyaj la parèt pi byen. M pa t konn bronze lontan, but kounye a, jan m di nou an, m gon diferan jan mwen fè makiyaj mwen, kounye a nou wè makiyaj la vin pi bèl, se paske mwen chanje bagay yo, ok guys? So kounye a sa m pral fè la, m pral pran yon palette, yon eyeshadow palette m itilize pou m fè do je mwen, pou mwen mete blush nan figi m, ok? M pa renmen blush ki twò woz, ou wè sa fè yon ti wouj, so yeah, e sa mwen itilize pou m fè blush mwen, menm bagay m mete sou do je m, se li menm m itilize pou m fè blush mwen. M plen blush palette, guys, but m pa renmen sa woz yo, so m itilize sa. So nou wè jan m pase li, guys, m pase li nan cheekbones mwen, nan cheeks mwen, tout bagay sa yo nèt. Pran san ou pou pase li, pa mete twòp, ok? Yeah, so kounye a sa nou pral fè la, guys, nou pral highlight figi a. Wouy! Nou pral highlight figi a. And mwen te vle moutre nou kreyon mwen itilize pou sousi m. Mwen itilize mawon, ok? Kreyon mwen itilize se by LA Girl, ok? Mwen itilize mawon pou sousi mwen and m itilize nwa anba do je mwen, ok? Nou pral wè m pral fè anba do je mwen, m pral pase yon ti liy anba do je mwen pou l fè makiyaj la parèt pi bèl. Anba do je mwen itilize LA Girl pencil nan nwa. Nan sousi mwen, mwen itilize LA Girl pencil nan mawon, ok? Paske lè sousi ou twò nwa, li pa parèt byen, guys. Li parèt malouk, so itilize koulè mawon, ok? So, kounye a, guys, sa m pral fè la, nou pral highlight figi a. N ap itilize menm palette la ankò, guys. Ou ka achte palette sa kenenpòt kote, ou ka achte li nan Dollar General, ou ka achte li tout kote yo vann makiyaj, ok? So, m ap just bagay bwòs la ladan ni. And then, m pral pase li sou cheek mwen. M pa konnen ki jan yo di sa an kreyòl, guys. N ap wè sa m ap fè a. So, m ap pase li byen light, byen fasil. Ou pa bezwen peze li pou figi ou ka gon ti highlight ladan ni. Nou wè jan m fè li. Fò w fè on ti blend li pou li pa parèt on jan, pou li pa parèt malouk. Kounye a, sa m pral fè la, m pral itilize men mwen pou m mete highlighter sou tou nen mwen, pou l fè tou nen m fè on ti klere. Ou pa bezwen mete twòp, n ap wè jan m ap fè li, m just fè on ti dape li sou tou nen an, on ti piti, and then m pral pase li nan mitan, ok? Byen, byen fasil, guys. Pran san ou lè w ap fè makiyaj ou pou pa sanble avèk on djab, ok? Pou pa sanble avèk on mò tou de blanch, ok? Kounye a, sa m pral fè la, guys, m pral itilize menm kreyon an nan mawon by LA Girl pou mwen trase bouch mwen anvan mwen mete fa nan bouch mwen, ok? And then fa mwen pral mete a, guys, w ap jwenn li sou sit la. Wè, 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 wè. Tout bagay nèt, w ap jwenn tout bagay nèt sou sit la, guys. On sèl lòt bagay ou p ap jwenn, se blush avèk contour, setting spray, but tout lòt bagay yo nèt, w ap jwenn tout nèt nan sit mwen an, guys. M ap mete sit la nan deskripsyon pou n al shopping. Nou fè livrezon menm jou, ok? Menm jou w achte a nou fè livrezon. Nou wè jan m ap shape bouch mwen, m ap fè liy nan nan bouch mwen. M fin trase li, and then m fè on ti bagay li anba, ok? Nou wè liy nan byen fèt, byen fasil, pran san ou. Depi w ap mete fa, fò w toujou mete lip liner, ok? Fò w toujou mete on ti kreyon nan bouch ou mawon pou fa ka parèt byen, ok? Si w pa fè li konsa, li p ap parèt, l ap parèt malouk, ok? Fò w mete on ti kreyon anvan. So, kounye a sa m pral fè la, guys, m pral mete fa, jan m di nou an, fa soti nan sit mwen, ok? Sa se nimewo 4 fa m ap itilize, guys. Ok, kounye a m ap dap li, m ap dap li, m ap bagay li ansanm. Apre sa m pral fè, m ap itilize men mwen pou m pase li, pou m pase li, pou li ka melanje, pou li ka ban mwen on ti ombre, pou l pa parèt malouk. M itilize dwèt mwen pou l ka parèt byen avèk kreyon an, guys. And then nou tou fini. Kounye a, on sèl bagay nou pral fè, guys. Nou wè figi a, figi a gentan bèl, figi a gentan chanje, hey! Kounye a, sa nou pral fè la, guys, nou pral spray figi a. M ap itilize spray by elf. Nou wè non an make elf sou li. M ap just spray figi mwen and nou tou fini, guys. Makiyaj la tou fini. Gade figi a non, guys. Gade figi a, nou tou fini. Sa se nouvo jan mwen fè makiyaj mwen. M gentan wè nou wè yon diferans nan makiyaj la, paske nou wè makiyaj la fin pi bèl, figi a vin pi bèl. Se paske mwen fè figi a on jan diferan. M prale nan kitchen nan paske m wè limyè a pa parèt byen, makiyaj la pa parèt byen. So m prale nan kitchen nan pou nou wè makiyaj la san filter, san anyen. Sa se makiyaj la, guys, sa se nouvo jan mwen fè makiyaj mwen. Li parèt pi natirèl. Lè m di w, oh my God, kounye a, detanzantan moun ap ban m konpliman nan makiyaj mwen paske m pran san mwen, mwen fè on nouvo routine. Si m te pran san mwen, m te fè an do je a, li t ap pi bèl. Sa se makiyaj la, guys. Di m si nou renmen ni, si nou renmen nouvo jan mwen fè makiyaj mwen. Ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou, guys, pou ane 2020 an? Nou wè m ap bat pou m kòmanse konsistan pou m lage videyo chak jou. Ey, di mwen sa nou panse, guys. Nou wè makiyaj la, li byen bèl. Sa nou panse? And jan mwen di nou an, guys, mwen gen yon sèl sou cheve a. Si w al achte cheve a, m ap tou fè perik la pou ou gratis, ti cheri. M ap mete li nan deskripsyon an, guys. Si nou ta vle li, al achte li. Ok, pa bliye pou nou like videyo a, pa bliye pou nou pataje videyo a pou nou rive nan 20 000, nou prèske rive, guys. Pou nou ka fè yon gran giveaway. Pa bliye pou n al kouri sou sit la kounye a, guys. Paske lè ou al sou sit la, lè ou itilize discount Marie 10, m ap retire 10% pou ou nan order ou, ok? And then mwen gen yon lòt sèl sou sit la, cheve curly nou wè nan tèt mwen an, Lè ou achte li, m ap tou fè perik la pou ou avèk cheve a gratis, ti cheri. And ou ka still itilize kòd Marie 10 la, ok? Mwen gen de bundle deal ladan ni, guys. Mwen gen youn avèk yon closure, mwen gen youn avèk yon frontal. So, ale kounye a la pou al order, pou ka jwenn on, pou m ka fè perik la pou ou gratis, ti cheri, and ou ka still itilize 10%. Ki lòt kote w ap jwenn deal konsa, guys? Pa bliye, guys, Marie 10, Marie 10 nan checkout, mete Marie 10, al order foundation, fond de teint, setting powder, lip gloss, anfa, plim je, m gen valiz, tout bagay sa yo nèt. Pa bliye, guys, mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!